Konnen deja, toujou Frandy Choose Negraf. Ou konnen m pap pa lage ti travay yo konsa. Ou menm ki enterese avèk anivèsè w, antèman, ou mèt kontakte m. Toujou menm nimewo a ke m toujou abitye lage, 31 79 46 39, Frandy Choose Legraf. Ok. Sa yo pa anyen, sa se toujou m ap fè toujou ti efò m pou m ka ogmante pwodui ke m fè. Menm si nou wè de twa grenn pwodui, yon ti grenn douzèn pwodui, men sa pa anyen. Men lè yo anpil la, nou toujou wè yo anpil tou. M swete nou toujou fè le chwa de mwen pou nou apiye de mwen, pou nou mande fè kòmand nou, epi n ap jwenn tout sa ke nou bezwen. Nou bezwen mayo a kepi, san kepi, n ap jwenn li. Nou mèt ekri m 31 79 46 39 oubyen rele m, n ap toujou jwenn mwen. Tchaw. Yon ti kout videyo tou piti. C'est gentil. Tu devrais probablement y aller quand même. Après tout, tu Yeah. connais à peine. Like a Hellcat. Yeah, se Frandy Choose. Se toujou menm mayo ke nou te wè, ki te make Adieu Ulrick la. Se toujou menm pwodui, se menm mayo sa yo ke n ap gade la. Frandy travay tout fason. Frandy Choose fè travay tout fason. Jan w bezwen mayo a w ap jwenn li. Frandy Choose Le Graph. M travay nan lè ki fè m plezi. Dakò? Aktyèlman la, m ap travay, li fè 9 è 33, m ap travay. 9 è 33 PM m ap travay. Dakò? Di yon gran bonswa ak tout fan mwen yo e moun ki toujou sipòte m e nou tout nèt k ap kontinye sipòte m. Mwen vini ak yon ti bout adorasyon paske nan tout sa n ap fè, fòk nou bay Bondye glwa. Nan yon moman konsa, m ap chante yon chan, yon kantik damou pou Jezi. Nan yon ti moman konsa, m ap chante yon chan, yon kantik damou pou Jezi. Sa kè m di, kè m di alelouya. Sa kè m di, kè m di alelouya. Mèsi pou kote ou te pran mwen, pou kote ou te jwenn mwen, pou kote ou mete mwen. Mèsi pou jan ou netwaye mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Senyè. Mèsi anpil, Senyè. Mèsi anpil, Senyè. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò ke m ap chèche, ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon bijou presye, Si m kite w m ap egare, ou se tout pou mwen. Jezi ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò ke m ap chèche, ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon bijou presye, si m kite w m ap egare, ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon bijou presye, si m kite w m ap egare, ou se tout pou mwen.